Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Se Sleen Family ki nan kay la ansanm avèk nou jodi a pou yon lòt bèl ti videyo. Videyo nou pote pou nou jodi a, se yon videyo kote ke. Nou pral esplike kòman nou te fè rankontre. Ebyen avan menm ke nou kòmanse esplike w, n ap di w si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la. Abòne avèk chanèl la, epi like videyo a, sa ap fè nou anpil plezi. Nou vini avèk videyo sa pou ou jodi a, nou pral rakonte w kòman ke nou menm nou te rankontre. Rankont nou te fèt kote ke nou te lekòl menm kote. Pou moun ki se moun Aken, nou te rankontre nan kolèj Mix Le Rénovateur. Se la nou te lekòl. Mwen pa t rekonèt li, men li menm li te gentan rekonèt mwen paske depi lontan li t ap swiv mwen. Mwen menm m pa t janm konn anyen. Lè m vin al lekòl Rénovateur, mwen vin rankontre l nan Rénovateur a, li vin ap kotize m bagay sa yo. Mwen pa t vle. Mwen pa t vle m fè l soufri timoun. Li soufri anpil anvan m te reponn li. Pran nimewo telefòn mwen, bagay sa yo, toutan n te konn ap pale. Kounye a la menm. Non, ou pran bagay la pou ou nèt, ou pa ban m pale ditou. Oh, e manti m ap bay? Non. Ay, ou mèt pale. Èske se manti m bay? Ou mèt pale. Oh ebyen m baw la pawòl. Oh. Piske genlè sa map di yo manti map kite. Non li pap bay manti, li pap bay manti. E se sa, nou te nan menm kolèj, se konsa ke nou te rankontre. Mwen raple m lè sa m te gen 19 an. Mwen te gen 16 an. Li te gen 16 an. E sa ki te enteresan se ke chak lè mwen pral lekòl la, nou te toujou konn rankontre. Men, gen yon bagay ke m pa janm bliye. Mwen te toujou gen kou setè. Gade m non, e manti m ap bay. Sa w pral di la? Sa w pral di la? Mwen te toujou gen kou setè, chak maten se kou setè. Epi li menm li pa t, nou pa t nan menm klas. Mwen te an reto, li menm li te an uityèm. Uityèm. Epi chak lè m pral nan kou setè yo, sa bèl. Li pa t janm gen kou setè non. Li toujou vin lekòl la anvan m. E pa gen yon lòt kote m toujou rankontre l ki nan baryè a. Èske se vre? Oh! M pa sonje bagay sa. Se nan baryè a ke m te toujou rankontre ansanm avèk li. Alò se te yon bèl bagay e sa raple m lòske mwen te lekòl toujou, ou konprann mwen. Epi lè rekreyasyon, nou te konn ap pale ansanm, nou te konn rankontre. Men li te timid anpil. Anpil, anpil, anpil. Timid pa t gen pase l. Timid pa t gen pase l. Imajine nou timoun, premye eksperyans, kòman nou t ap santi nou? Hein? Premye eksperyans, nou potko renmen deja, lè se premye eksperyans ou, w ap toujou imajine w. Timid pa t gen pase l. Wè, nan sal, nan klas mwen, mwen te ye a, menm devan pòt la, li pa t janm renmen pase. Tank li te timid, bagay se konsa l te ye. E m raple m tou te vin rive yon moman, Kote ke m ap kotize ansanm avèk li, se te yon journée de couleur nan journée de couleur. E pi, pandan mwen, men lekòl la gen etaj, gade m non. Ti mouchwa. Lekòl la gen etaj, e pi pandan ke journée de couleur la konsa, se te nan rekreyasyon, mwen wè l ap pase. Sa m te di w de sa? M pa raple m non. E ou k ap rakonte, m pa raple m. E pi mwen di li vin pale li. Li vin kote mwen, e pi Nou ap dyaloge. Sa l ap manyen timoun. Premye, premye sa pou l manyen baton cheve yo, paske cheve m depi lontan yo long. Premye sa pou l pran pou l ap manyen se yon bèl timoun wi, gade ti cheve l, gade ti bouch li. Sa yo pou l ap manyen avan, wi. E konsa timoun, nou te lekòl nan menm kolèj epi li te an reto, lè sa mwen m te nan uityèm. Epi li te, m te fè l soufri anpil, malgre m te fin fè l soufri aprè m te vin di l Wi, mwen renmen ansanm avèk li. E depi lò nou te vin genyen anviwon 8 an renmen epi nou te vin marye sou 8 an sa a kounye a nou gen 1 an maryaj, nou gen antou anviwon 9 an ansanm. Ok, mwen te renmen ansanm avèk li, li te renmen ansanm avèk mwen men pou m byen di nou, paran te toujou konn ap bay pwoblèm sitou pa bò kote pa m. Lè yo vin tande m nan renmen timoun, wouch! Menm lajan machin yo p ap ban mwen pou m al lekòl. Yo p ap ban m lajan machin pou yo m mèt ale apye paske m te rete a bèl distans lekòl la. Yo p ap ban m lajan machin pou m peye pou m al lekòl. Yo, y ap ban m presyon ke yo p ap peye lekòl pou mwen ankò timoun. Ooh! M pa bezwen di nou kòman sa te ye pou mwen. E sou track sa m pa ka pa salye Martine ok. Martine chérie. Martine chérie. Wè, jou vandredi sa m pa janm bliye l, yon jounen de koulè. Lè sa gade, ti nèg te fre alepòk. Epi, pandan mwen anba galeri a konsa, mwen rele li. Se lè sa m pral mande. Tout lè m ap koze avèk li timoun, li pa janm vle ban m nimewo telefòn li. Pa janm vle ban m nimewo telefòn li. M pa gen telefòn, kòman w rele 100 non. E sa m te toujou konn di, kòman w rele 100 non. Epi jou sa m mande l nimewo telefòn li, li di m li pa gen telefòn. M te genyen. E poutan li gen telefòn wi. M vin wè yon telefòn nan men li di m e pa pou li. E pou manman w. E pou manman w. Poutan se telefòn li li ye, li pa vle ban m nimewo a. M jwe may, m jwe may, m jwe may, m jwe may, epi m di ok, piske w pa gen telefòn, m ap ba w nimewo m. M pa redi! Li pran nimewo m. Ey! Lè sa m pa t menm mete non l sou telefòn nan non timoun lè nou lè paran nou pa vle nou fè ti renmen bagay sa yo nou mete lòt non nou mete mon ami epi m ekri ami ak e ankò wi pou yo ka konnen w fi mwen ekri mon ami mwen ekri m te ekri yon lòt non ankò wi Darla non sa yo m pa janm bliye yo non m te mete pou sou telefòn mwen. Nou konn sa k te plis enteresan lòske m fin ba l nimewo telefòn mwen timoun. Li pa ka rele m. M pa ka rele l, m pa gen nouvèl li kounye a. Vire tounen, se non, sa pase nan vandredi. Tout lè m rive lakay mwen, m la vire tounen m ap verifye telefòn nan. M ap gade si pa gen nouvo mesaj k ap antre, si pa gen apèl k ap antre pou m gade si pa gen yon nimewo ki ap antre. Li fè vandredi a, m pa janm jwenn okenn mesaj ditou nan samdi. Gade, depi m pantan, telefòn mwen la, m ap gade si pa gen yon nouvo mesaj ki rantre paske m ap ret tann pou li rele m. Lè sa gade, m met minit sou telefòn mwen, m di gade, depi l rele m pou m ka pale ansanm avèk li, ey, pou m, ayayay. Nou konnen e devan lakay li m te konn al tann machin pou m al lakay mwen. Chak lè m pral pran machin timoun pou m al lakay mwen, gade m wè l gentan nan baryè a e pou l rete konsa pou l ap fè ti babay bagay sa yo. M jis nan machin nan byen lwen m prale wi. Li rete a men l konsa, genlè menm si yon moun te mèt bwote l al avè l li t ap tou rete konsa. Epi nan samdi sa, M kwè nan lè 3 zè de laprèmidi konsa, byen ta wi, li vin ban m yon bri. M annik wè nimewo a, m fè, eh! Premye fwa m wè nimewo sa a voye mesaj ban mwen, m di, eh eh, sa se li menm. Menm kote a m pran, gade, m rele, pow! Menm kote m rele a timoun, m pa menm kwè n te fè yon bon 2 minit ap pale, tandiske telefòn mwen full a minit pou m pale ansanm avèk li. Ou konn sa k fè m pa ka pale? Akoz de paran l. Alò, sa pa t tèlman twò fasil pou nou o debi. Paske difikilte paran, paran pa t, m konnen paran pa t ko rekonèt mwen epi m pa t ko janm ale lakay li. Men sa pa t osi fasil pou nou. Men lòske nou vin renmen, rankontre a tou pa t fasil. Plis rankont nou se lekòl. Se lekòl nou te konn rankontre. E si gen vakans, m p ap ba w manti, m pa konn kilè m ap wè l. Sof si lè, sof lè li pral nan mache. Epi m ka kanpe devan m, m te gen dwa wè l. Se konsa bagay yo te ye. Se konsa, bagay yo pa t fasil ditou, rankontre a pa t fasil. Jan mwen di nou an, si ke gen vakans, waw, si l pa pral nan mache, nou pa rankontre. Nou p ap ka rankontre. Ou menm ki renmen, lè paran pale avèk ou, ou dwe koute paran tou. Alò li menm li pa t koute paran, se sa k fè mwen pa fè l wont tou. Jounen jodi a nou ansanm e jounen jodi a, depi byen kèlke zane de sla, e paran nou te, bon paran l sitou, te gentan oke ansanm avèk mwen, yo te vin aksepte m, oke tou sa, mwen te al lakay li, nou konprann mwen, men okòmansman se pa t fasil. Se sa fè ou menm ki renmen, ki ap gade videyo sa, sitou pou nou menm mesye, lòske nou renmen avèk yon fi, e sitou paran fi a pa vle, toujou fè tout sa k depann de nou antanke gason. Pou nou fè paran fi a sa l te panse a, e pa sa. Egzakteman, se pa sa l te ye. Pou nou pa fè fi a wont, sitou lè fi a fè anpil sakrifis pou nou, li, malgre tout baton paran l ap ba li pou nou, nou wè li asepte kenbe ansanm avèk nou, nou pa dwe fè l wont pou n ap mennen de, twa, kat fi jiskaske relasyon sa a rive kraze, epi fi a li menm li vin wont pou paran yo ap di yo te wè sa pou li bagay sa yo, konprann? Nou, lè fi yo fè sakrifis pou nou renmen ansanm avèk nou malgre tout tan e tout sa ki ap pran lakay yo de paran yo, yo asepte renmen ansanm avèk nou, nou pa fè yo wont. Rete avèk yon sèl. Di, m ap fè paran w wont pito. Men m p ap fè w wont non, m ap fè paran w wont. M ap fè paran w, sa l te panse de mwen an, e pa sa ditou. Ebyen, nou arive, nou marye, jounen jodi a, n ap viv ansanm, nou gen yon ti pitit gason, ok. Ou menm ki gen fwaye w, kenbe fwaye w byen rèd, byen di, pa gentan pa kouri al kraze fwaye w konsa. Alò istwa nou li long anpil ok, men jodi a nou fè yon ti rezime de kòman ke nou te rankontre. E si mwen di nou wè avè l te difisil, m pa bezwen pale nou pou premye fwa nou te fè yon ti bo. Ah, ok. Alò mezanmi. Se te videyo sa nou te pote pou jodi a. Nou te vle rakonte nou istwa nou, lè nou te renmen, kòman sa te ye pou nou. Nou konprann? Se te bèl ti videyo sa nou te pote pou nou. Pa bliye, se lekòl ki fè mwen avè l te rankontre. Wi, nou te lekòl menm kote. Ok? Se la nou kanpe avè videyo nou pou jodi a. N ap di w pa bliye, ba nou love la, sipòte nou, abòne ansanm avèk nou sou chanèl la, kite yon kòmantè anba videyo a, epi ba nou pous la. Pa ezite pataje l ansanm avèk zanmi w pou yo kapab wè videyo nou e abòne ansanm avèk nou. Ok guys? Se la nou kanpe avèk videyo a pou jodi a, epi boom!